Yo men, mwen jodi a, pa paske m te ka mache non, men kòm m te pwomèt ou sa, m te pwomèt ou m pa t klere nou, nan vil lòt kote, se pou sa ki te fè m vini jodi a, m vini ansanm avè w. Lè m avè w, m santi m vrèman byen, m pa ba w manti. M santi m nan po m, m ap viv moman ke m pa t janm konn viv avan. E m di Bondye tout tan m poko te rankontre w la, sa k pase, paske m santi m t ap viv yon vi ke m pa t bezwen genyen pa rapò a. Bebe, m te la pou m te la pou mwen. M ap la pou m la ankò. Ou sere sa baz. Bonjou wi ma belle chérie. Fò w ka konprann lè yon moun gen yon santiman pou mwen. Èske w konprann chéri? Cheri. Men cheri, m rete kwè pou la premye fwa mwen pou m wè w. Ou wè m pou la premyè fwa. Men w konnen, depi m renmen w, pa gen sa ladan l. Ah, ou gentan renmen m la a? Anpil. Sa vle di jan w kanpe la a, si w renmen w ye la a? Kòman nou fè ye konsa nou menm Ayisyen? Kòman nou fè ye konsa nou menm Ayisyen? Jis mwen renmen w, ou pa konn pou ki rezon k fè m renmen w. Ban m di w yon bagay, kòman nou fè ye konsa nou menm Ayisyen? So, ban m di w, e m te gè ou vin manke m la a, osinon di m non kisa w, sou kisa w kanpe. Dakò cheri, mwen pa vin manke w dega, jis renmen mwen renmen w. Ou renmen m? Wi. Oh. Bon, ou konnen, nou tout se pitit Bondye, sa ka rive ou ka renmen m, paske ou pa t ka rayi m. Mwen menm tou, bon, m pa rayi w, akoz de pitit Bondye, nou tout se pitit Bondye. Ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? Yes, nimewo telefòn nan. Men, cheri, ban m di w, m sonje, wi, pandan w t ap parèt la a, m te wè avèk yon ti patnè. Ti patnè e pa mennaj ou li ye? Bon, fò m di w, yon lòt fwa lè w retounen ankò, m ap ka ba w nimewo telefòn mwen. So, pou lemoman kounye a, m p ap ka ba w li. M p ap ka ba w nimewo telefòn nan. Cheri. Vire m, vire m wè sa. Ah, m bouje la, mouche la. Ankò prete m. Ou mèt prete m. Fè l ba w nimewo telefòn nan nan 10 dwèt. Se telefòn. Pa la, e pa nan anyen. Ou mèt rete atè. Ou mèt rete. Men kote m te kanpe, m tande tout konvèsasyon yo. Wi, wi, sa k pa anyen, li ka pran panyen. Anvan li plen panyen, mwen m ale. M ale. M ale, ou mèt rete atè. Waw, gade sa ki pase m la mesye. Pa gen pwoblèm. Si youn ale, revoke e ranplase imedyatman. Ebyen, pa gen pwoblèm. Bebe. Sa w gen cheri? E kot patnè k t avè w la? Kisa l ye la? M pa di w konsa se tonton m li ye? Ebyen cheri, nou pa gen pwoblèm chouchou, kòm l ale kite m. W ap ranplase nan plas la chouchou? Kiyès? M ap ranplase nan plas la? Wi cheri. Pandansetan premye jou ou fenk rankontre m la a? Mesye, banm di w nou pakèt manman valpa sa yo a vin moute sou do pye jèn gason, nou pa menm konn, nou pa menm konn si m pa gen madanm mwen. Bon, kite mennaj mwen pou ou, manman valpa.